fèt avè m, djòl li k ap tche l. Djòl li! Ou pa pèsonaj piblik, fanm ou ye. Tout gason gen nimewo w. Oh! Ou poste yon bagay, ou se fi, ou poste yon bagay sou stati w, 500 moun wè l. Hey! Ou se yon jèn fi, ou poste yon bagay sou stati w, gen 70 moun ki wè sa. Tande byen peyi a! E nan 70 la, sa w poste a, ou pap kite manman w wè l, ou pap kite tonton w wè l, ou pap kite matant ou wè l, e kouzin yo pa wè. 70 etranje k ap wè l. Touye tèt ou nan pwav. Lè piman bon mache pou w pa ka achte l. Touye tèt ou nan pwav. Manje pwav ou. Men pwoblèm nan. Sezon piman pral bon mache a pou m wè si w pap ka. Touye tèt ou nan pwav tande. Pede manje pwav. E pa Facebook, oh, men omwen Facebook gen demande ami. Omwen TikTok gen follow. WhatsApp pa gen follow non. Facebook pa gen kesyon ap follow m sou WhatsApp. Ou gen tout kontak sa a. Hey! Non, chanje bagay. Chanje bagay. Telefòn ou gen mesye pen an, mesye bò DHL la, mesye bò lari a, machann pap patap la, chofè moto 1, chofè moto 2, chofè moto 3, chofè moto 4, chofè moto 5, chofè moto peleren, chofè moto anba lavil, chofè moto sou ray, chofè moto, woy! Machann akasan, machann jip la, machann kafe a, machann chokola a, dam krèm nan, dam lesiv la, mesye dlo a. Bon isi. Hey! Ban mwen ti uk. Non, non, nou serye. Non, nou serye. Se mwen menm, m pa gen anyen m ap di ankò. Madan, dam, men, dam zong nan, studio 1, studio 2, studio 3, dam tèt la, dam lis la, dam grèf la, dam perik la, dam rad la, dam kilòt la, dam kolan an, mesye pap padap la, patnè mon kach la. Woy! Bon isit m pène. Sa w fè kontak sa yo? Kòlèg, ou wè sa pawòl fè? Wi! Wi, pawòl fè anpil bagay wi. Sa w pè di la a? Epi men pwoblèm m gen avè nou. Lè n kontre yon moun, moun nan ban nou non li, nou pa memorize non an nan tèt nou. Nou pran nimewo a, epi nou mete mesye Site Okay la. Mesye Dèlma 83 a. Why? Se non moun nan pou mande l. Alò zòn ou kontre moun nan lè ou mete non an zòn ou te mesye oh, mesye Marriott la. Ou konnen se lè ou te tèlman gen moun pou ka raple w kote ou te kontre avè l. Pwoblèm yo miltip. Ki gon fidèl la ki gon bagay pou regle pou vi w ou di wap tann peyi chanje pou regle l wap fè tout vi w nan mizè. Ah ou pa ta believe that? Ou pa ta kwè sa. De Martelly a Ariel nou prèske pèdi 15 an nan vi nou. Nou pa reyalize anyen nan 15 an. Mon Dieu! Ou gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. Paske jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vant. Anyen n pa reyalize. De Martelly pou rive nan Ariel la. Sot nan Martelly tonbe nan Privè, vin nan Jovenel, vin nan Ariel, nou pa reyalize anyen! Sèl bagay, moun k ap tande m oubyen moun k ap swiv nou sou ekran. Timoun ki te fèt 2010 apre tranbleman de tè jodi a la ki laj yo? 14 an? Anyen yo pa gentan reyalize nan vi yo. Oh gad lavi. Gen yon pakèt la pou yo te yon bagay se kite yo kite peyi. Depi apre tranbleman de tè nou pa itil tèt nou anyen. Nou pa itil lavi nou anyen. Gen timoun la ki kite la avan janvye 2023 ki rive Etazini ki gentan fè pwogrè. Men ou menm ou fin granmoun atè a la. Ou pa reyalize anyen avèk vi w. Jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Men si nou rete chita, nou di n ap tann sa chanje pou fè sa, w ap mouri pòv wi. Tande byen peyi a. Si nou rete, si nou rete la, nou pa reyalize, nou pa fè anyen pou tèt nou, pou lavi nou, ou mèt kwè m, nan 5 an ankò, n ap anvi achte yon sachè dlo n p ap kapab. Sèl bagay, humm. Pa m, mwen pale lang pa m. Yon moun ki vle konprann, konprann. Sa k pa ka konprann, tchougo now.